bonswa e bonjou tout moun. E ayibobo nana koula e vodou. M se Théodora Augustin. M se yon sèvitè lwa. M se yon vodou pratikan. M se yon chèf kizin e m se yon diplome nan relasyon piblik ak maketin. Sou ki baz chak lwa gen yon koulè? Chak lwa gen yon koulè, se paske chak lwa gen pwòp, kòman m te ka di, pwòp e rit pa yo e pwòp e afè pa yo. Kisa koulè sa yo vle di? E koulè ble, m kab di pratikman se pou lwa Dantò ak kouzen Zaka. Koulè vè se pou Danbala, pou kouzen Zaka. Gen lòt moun, m kapab di pou Agawou, yo melanje l ak wouj. A ki jou chak lwa mache? An nou di jou lendi se pou Bawon, jou madi se pou Dantò, jou mèkredi se pou Ogou, jou jedi se pou Freda, jou vandredi se kouzen Zaka, jou samdi se sou Dantò, tout eks Petwo a, jou dimanch se jou Danbala. Apre fè 4, ki lòt fason gangan ka pase leson? Alò, chak gangan gen fason pa yo pou yo fè yon leson. Genyen se kat, genyen ki trase, genyen ki ka itilize yon gode dlo, anpil lòt bagay. Chak lakou gen fason pa yo. Poukisa lwa renmen moun ki pa renmen l? Bon, mwen m pa ka di l. Paske m twouve li, kòman lwa renmen yon moun ki pa renmen sèvi l? Lwa ka chwazi reklame w ou pa chwazi sèvi, ou pa vle sèvi l. Konbyen rit ki genyen anndan vodou? Genyen, m kapab di gen 21 rit, paske genyen 21 nanchon. Kisa ki petwo? Petwo se rit e pou tout lwa ki chofe yo. M kapab di an gwo. Kiyès ki nan tèt li? Li genyen Ti Jan Petwo avèk Èzili Dantò. Kiyès ki Èzili Dantò? Èzili Dantò se yon rèn chanpwèl, e se yon fanm vanyan, li nan tout kalite, m kab di li nan lanmou, li nan komès, se yon fanm djanm. Ki wòl Èzili Dantò? Èzili Dantò, tankou m sot di w, se yon rèn. Sa depan sou ki fòm ou itilize l ou menm li mache avè w la. Ou gen dwa chwazi rele l jodi a, swa pou li mache avè w nan biznis ou. Ou gen dwa chwazi rele l demen si Dye ve pou li fè yon travay pou ou, ant pou fanm ak gason. Ou gen dwa chwazi tou, ou gen dwa pral fè yon seremoni chanpwèl lakay ou, ou chwazi rele l antanke rèn chanpwèl. Kisa ki yon eskòt? Yon eskòt, se yon, alò, se yon ansanm ki gen plizyè lwa ladan l. Gen pafwa, moun nan marye ak lwa nan tèt konjwen li, pou ki rezon? Moun nan pa fòseman oblije, se pa, li pa gen obligasyon pou marye avèk lwa nan tèt konjwen l. Sa ka rive ke lwa a nan tèt konjwen an, e se yon lwa ki nan bitasyon lakay pa l tou, li danse nan tèt konjwen l, li chwazi mande l maryaj paske l pa t jwenn posiblite a nan bitasyon lakay li. Èske lè w kouche kanzo ou oblije fè sèks avèk ougan oubyen manbo a? M pa konn sa. Paske m pa janm wè l. M se yon inisye, m pa janm wè l, m pa janm tande l. Kisa lwa Danbala fè? Danbala se yon doktè. Ou kapab remake e menm moun ki nan lamedsin ki pa dè inisye, w ap toujou wè sin Danbala, swa nan klinik yo oubyen nan machin yo, kèlkepa kote, alò kote yo ap frekante, paske se yon doktè li ye. Poukisa ou fè onondipè kay ougan? M pa konn sa, paske menm m pa fè onondipè. Ki rapò Bib la genyen avèk vodou? Bib la pa gen okenn rapò avèk vodou. Èske lè w asogwe, se dyab achte oubyen bitasyon yo rale mete sou ou? Yon asogwe se yon inisye. Pa gen kesyon de ni dyab achte. Premye sa w, alò, m panse lè yon moun ap inisye, premye sa ki posib, se ale nan bitasyon pou mande pasaj, pou al fè sa w pral fè a. Se kòmsi ou pral antreprann yon bagay epi ou di ban m al mande pasaj. Otomatikman ke ou rive nan bitasyon w, tout sa ki lakay ou swiv ou. Èske menm jan Èzili gen plizyè mari an, manbo k ap sèvi l yo sipoze gen plizyè mari tou? Yon lwa se yon lwa, yon imen se yon imen.